Sa k ap fèt lakou lakay? Zanmi lakou lakay yo, sa k ap fèt? M sezi wè yon lòt vizaj k ap pale m de lakou lakay jodi a. Bon, fò m di nou, DG paj lan, se Afè Pam. M ap kite misye di nou kiyès mwen ye, men se Afè Pam. Donk se n ap travay ansanm pou n pwone, pou n bay paj sa elan ke l merite an. So, pou n ba l valè l, pou n pèmèt ke anpil moun ka pran plezi de paj la, anpil moun ka jwi sa yo vle jwi sou paj la. Anfèt, Lakou Lakay 509. DG, ou pa di moun yo kote Lakou Lakay sòti? Yo p ap ka konprann. Sof ke n ap di yo la, se tankou lakay yo. Men la, se tankou lakay ou. M pa konn si ou pral konprann sa m di w lan. La, se tankou lakay ou. A di mete w alèz. Nan live yo, m vle w la. M vle w pale tankou lakay ou epi jere yon seri de ti bagay, paske nou konn jan bagay yo ye sou chanèl la, sou sistèm YouTube a. Gen jan pou n jere sa. M, jan m di w lan, la, se tankou lakay ou. Toujou fè tout sa w te kab fè lakay ou pou ba l valè. Konprann? La se kay ou. Fè tout sa k genyen ou te kapab fè lakay ou pou pèmèt ke lakay ou ret an valè, rete pwòp, rete bèl, rete fre. Epi anpil moun vle vin lakay ou. Fè tout sa w konnen ki kapab mennen moun lakay ou, k ap kenbe kay ou fre, pou anpil moun vle vin lakay ou. La, se tankou lakay ou, anfèt, lakou lakay. Ou pa t konn sa non? M fè w konprann li. Jodi a se lakou lakay. Donk n ap kenbe lakou lakay. Se a di, m konnen lakay ou kenbe l pwòp. M konnen w fè tout sa k genyen pou envite moun vin lakay ou, pou moun ka wè kòman kay ou ye. Ou kenbe l pwòp, ou kenbe l fre, ou toujou fè bèl ti netwayaj e ou pa ekri nenpòt tenten sou paj lakay ou, sou mi lakay ou oubyen poste nenpòt foto nan salon lakay ou, se si w ap fè menm bagay la tou. Lakou lakay.